Kijan nou ye ansanm avèk tout ti nounous Widoo yo? Jodi a la mwen pote yon ti resèt pou nou ki trè fasil e trè rapid kote ke nou pral wè la se yon ti ragou manyòk avèk vyann bèf. Donk trè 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 fasil, li pap pran anpil tan. Nou prale trè vit pou nou wè kòman ke mwen te prepare resèt sa. Map pwofite salye ansanm avèk chak fan Widoo yo ki toujou pran le swen pou yo gade videyo yo, pou yo pataje l, e pou yo kapab mande yon zanmi, yon fanmi abòne ansanm avèk chanèl sa, pou yo kapab vin fè pati de fanmi Widoo a. Sa fè m plezi anpil. M pap janm sispann salye fan Ayiti m yo, fan Brezil yo, Arjantin, Ozetazini, fan Lafrans mwen yo, fan Kanada m yo. Donk tout nan peyi kote nou ye nap koute mwen voye yon gwo kout chapo, salitasyon pou nou, chapo ba pou nou mes amours. Paske si ke m egziste toujou se gras ansanm avèk ti nounous mwen yo. Donk mwen pap janm ka bliye nou. Map salye la petite Dolores, donk ki toujou toujou branche Widoo e ki toujou bezwen al aprann fè videyo Widoo yo. Mwen salye nou trè trè fò. Donk map pwofite salye nou, map pwofite di nou ke toujou kontinye pataje videyo Widoo yo, toujou mande zanmi fanmi pou yo abòne ansanm avèk chanèl la. Pou kòmanse ansanm avèk resèt mwen an, mwen bezwen 2 zonyon, donk map rache yo la, mwen bezwen 2 zonyon. Donk ou menm ou ka mete, si w bezwen gen plis zonyon, ou ka met 3, ou ka met 4, ou ka met kantite ou vle, men m te itilize 2. La mwen genyen 2 tomat. Kisa m fè? Mwen kale tomat yo. Mwen retire po tomat yo. Epi kounye a kisa m ap fè? Mwen rache tomat mwen yo. Ok, ti nounous Widoo yo. Si ou menm ou vle, ou gen dwa pa, si w twouve l pran twòp tan, donk ou kapab toujou pa kale l. Men men menm, mwen te twouve li te enpòtan, enteresan pou mwen kale l. Ok. Aprè mwen fin kale l, mwen rache tomat mwen, epi kisa m fè, mwen gen yon ti pwavon la, donk mwen ap rache pwavon la, mwen gen pwavon jòn, mwen gen yon ti moso pwavon vè. Donk men si w gen wouj la sèlman, san pwoblèm. Ou gen jòn nan sèlman, san pwoblèm, ou gen vè la sèlman, san pwoblèm. Ou kapab itilize nenpòt kalite ou vle e nenpòt koulè ke ou vle. Li pa yon pwoblèm ditou, ditou, ditou. Ok, mes amours, aprè mwen fin ansanm avèk engredyan sa yo, kounye a mwen pase a vyann bèf la. Donk kounye a kisa m ap fè, m ap retire po yo, ke m pral retire ladan l. Li trè rapid, n ap wè vyann mwen la, li byen bèl, li pa gen twòp bagay pou retire. Donk apa de grès yo ke mwen ap retire pou yo. Dakò ti moun? Epi kounye an, kisa mwen pral fè, mes chéris? Dè ke mwen fin retire l, m ap nèk sèlman lave l, epi mwen asezone l byen, byen rapid. Li depan de ou menm, sa ka rive ou menm ou chode dlo ou vide sou li, oubyen ou kapab chofe dlo, ou chode dlo ou mete epis bouyi nan dlo a, pa egzanp ou mete pèsi, ou mete sa ou konn mete pou chode vyann, ou ka mete l, epi ou mete vyann nan, ou mete dlo a chode epi ou vide ladan l. Men menm, m pa twouve l enpòtan pou sa, donk mwen sèlman lave vyann mwen an, epi aprè kwa, mwen vini asezone l la. Mwen mete sèl nan vyann mwen an, mwen mete epis blende, mwen mete sitwon, epi m ap kontinye asezone l. W ap asezone l menm jan w konn asezone vyann, menm jan lè w pral kuit li. Tout sa w konn mete yo, menm lòske w pa gen sa m gen yo, menm ou ka mete sa ou konn itilize pou asezone vyann ou, pou marine vyann ou, ok? Men m mete pwav, mete jenjanm, mete sèl, mete paprika, mete tout sa mwen konn itilize men menm, ok? Kounye a kisa m fè la, mwen genyen lwil mwen, mwen mete nan dife. Lefè ke m mete l nan bonm sa, se pou l ka kuit pi rapid, paske bonm sa se yon bonm a presyon ke l ye, lè m mete l ladan l ap kuit pi rapid. Epi kounye a kisa m fè, mwen mete l nan grès la, Mwen ap byen brase yo la, byen vire yo nan grès lan. Ok, nou kapab gade l pi byen la. Mwen mete l nan grès lan. Alò nan lwil lan. Epi m ap vire l tounen l. Donk pou m kapab al mete lòt engredyan ke mwen ap mete ladan yo. Kounye kisa m fè ti nounous widoo m yo, aprè mwen fin byen brase l konsa, ebyen nou te wè sa ke m te rache yo ki te, ki se te zonyon, pwavon ansanm avèk tomat. Donk avan m ajoute yo, donk mwen pral kite li pou l fè yon ti bouyi avan, ok. Mwen pral ajoute dlo ladan l, m ap ajoute dlo. Sa se nan menm veso mwen te asezone l lan, mwen jis pase dlo nan veso a epi mwen vide l ladan l. Sètadi ke tout epis yo, yo ale bouyi nan vyann nan. Donk m ap mete l bouyi konsa, m ap mete yon ti piman ladan l. Men piman sa a isi an li pa pike. Li pa pike, li tankou piman dous. La mwen mete ten avèk pèsi ladan l, mwen mete bouyi ladan l, epi mwen mete sèl. Kounye an mwen pral kouvri l. Ok, pandan m kouvri l, aprè kèlke minit, kounye an n ap wè dlo a sèch ladan l, epi kounye an mwen vide pwavon, mwen vide zonyon, mwen vide tomat ladan l, m ap byen, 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 byen melanje l. Aprè m fin melanje l, mwen vide yon byè. Isi a, byè sa a rele Brahma. Si w Ayiti, ou kapab itilize nenpòt lòt byè ke ou vle. Isi a rele cerveja. Donk gen plizyè kalite, gen Skol, gen Brahma, gen tout. Ou ka mete l. Kounye an, aprè m fin mete l, aprè yon 10 minit de kwison mwen kite l bouyi. Kounye an kisa m fè? Mwen mete manyòk mwen an. Epi kounye an mwen vin ajoute yon lòt ti sèl ladan l, mwen ajoute ti paprika, epi kounye an mwen kouvri l. Aprè m kouvri l, mwen kite l fè yon bon bon ventèn minit de kwison. Ebyen mèzamou, men li jan nou ap gade l lan la. Manyòk mwen an byen kwit, li byen lage e vyann nan menm se pa pale tèlman vyann sa li byen kwit. Wow! Ou jwenn ti ragou sa pou manje l avèk yon ti diri blan ki byen byen lejè, ti grenn li byen long, ou konprann? Epi yon bon zaboka! Hahay! M pa bezwen di jan w ap byen lage, se wololoy! Mèzamou, nou wè kòman ke m te fè l ki pa t pran tan, mwen te genyen, si w vle ou ka mete tomat ladan l, men mwen pa t itilize tomat, nou wè sa ke m te genyen, mwen te genyen pwavon, mwen te gen zonyon, m te genyen tomat, mwen te met vyann mwen an bouyi, aprè m te fin asezone vyann mwen an, mwen jis mete l bouyi avèk yon ti sèl, yon ti piman, epi ten a pèsi. Aprè ke li fin byen bouyi dlo a sèch ladan l, mwen vide pwavon ak zonyon epi tomat lan, epi mwen vide byè lan ladan. Aprè byè lan, mes amours, mwen jis mete on ti sèl epi mwen mete manyòk la ladan, mwen tout bagay nou te wè kòman m fè l. Ebyen mes amours, se resèt sa m te pote pou nou jodi an. Mwen pat vini pou m rete, ebyen pa bliye, depi ke w klike sou videyo sa, kite yon like epi pataje videyo a pou tout moun kapab wè l. Se te ti resèt sa m te pot pou nou, a la pwochèn, ciao!